26. Nou se 26. Nous sommes 26. Se sa ki tonbe yè la, kèlkeswa jan yo prezante l la, kèlkeswa logo yo ba nou an, nou oblije aksepte l. Bon, mwen menm, men konsèy pa mwen pou ou menm k ap viv ann Ayiti, ki ta renmen patisipe nan Koup di Mond sa. Koup di Mond la pral patisipe nan 3 peyi nan Amerik di Nò, se Kanada, Meksik, Etazini. So, fè plan w. Fè plan w pou vini nan youn nan peyi sa yo, pou kapab la lè Koup di Mond sa pral dewoule. Paske se yon gwo Koup di Mond ki pral òganize la, ki pral òganize a plizyè peyi, 48. Ane pase li fèt a 32, jan n konnen an, li 32, 24, epi li se 16, pou y al monte a 48, kote ke yo bay anpil lòt ti peyi, espesyalman nan Karayib la, chans pou yo patisipe nan Koup di Mond yo. Sa vle di, chans pou Ayiti patisipe nan Koup di Mond 2026 la ogmante, peyi t konn bloke l yo, yo kalifye dofis, Kanada, Meksik, Etazini. So, Ayiti sipoze premye nan poul li a. M pa antrenè, m pa jwè. Men si tout jwè, tout moun ki ap patisipe nan ede Ayiti vin nan Koup di Mond sa, panse menm jan an, Ayiti sipoze premye pou pa gen ratman menm pou Ayiti ka vin nan Koup di Mond sa. Kounya la, lè Ayiti kalifye ou pa, pèp ayisyen an, moun ki poko janm patisipe nan Koup di Mond avan, chwa a fèt pou nou la, nou gen plizyè chwa. Nou gen 3 peyi sa yo pou nou fè yon jan pou nou gen viza. So, si w ret sou chanèl sa, m pral ba w detay, m pral eksplike w kijan pou fè pou vin jwenn viza pou vini nan 3 peyi sa yo. Si w ap tann viza Biden nan, w ap tann viza yon moun pou aplike pou ou, w ap tann rezidans, kòman m te kapab di, ou gen anpil posiblite pou vin patisipe nan Koup di Mond sa. Men, de tout fason, prepare w. Kon moun yo di, se mèt kò veye kò. Ou konnen Koup di Mond lan pral fèt la an 2026. Ou konnen 3 peyi Koup di Mond lan pral fèt ladan yo a. Fè 3 tablo. Youn pou Kanada, youn pou Meksik, youn pou Etazini. So, nan 3 tablo sa yo, ekri objektif ou, poukisa ou vle vin patisipe nan Koup di Mond sa, epi reponn kesyon an nan chak tablo sa yo, e aprè sa, fè devwa w. Kisa w pral fè pou vin nan Koup di Mond sa? Kòman ou pral met lajan yon kote pou patisipe nan Koup di Mond sa? Kòman w pral jwenn sipò pou patisipe nan Koup di Mond sa? Ki moun ou konnen kapab ede w pou patisipe nan Koup di Mond sa? So, ou gen chwa. Ou mete 3 tablo sa yo, epi ou mete tankou 5 posiblite pou m patisipe nan Koup di Mond sa. Oubyen, kòman pou m chache lajan pou m achte tikè pou m vin nan Koup di Mond sa? Kòman pou m mande moun pou ede mwen pou m vin nan Koup di Mond sa? Kisa pou m fè pou m vin nan Koup di Mond sa? Kòman pou m jwenn viza? Kòman pou m jwenn rezidans? Ò, ekri tout mwayen ou konnen moun fè pou vin Etazini, oubyen pou vini Meksik, oubyen pou vin Kanada. Met tout posiblite sa yo sou papye. Pase ou pral eseye tout pou wè kiyès ladan yo kapab lage w bò isit. Jiska prezan, m pa konnen ki mwayen t genyen pou moun kite eta Ayiti, nan eta eta Ayiti ye kounye a. M pa konnen ki mwayen pou moun fè pou yo kite peyi sa. Men de tout fason, Koup di Mond la pral ede Ayiti pou yon souf. Ou mèt kwè m nan sa m di w la, li pral ede Ayiti pou yon souf. Si lidè nou yo, otorite ki pral an plas an 2026 yo, pral bay pèp la yon souf pou yo kapab libere tèt yo, libere espri yo, pou yo kapab vin pran souf, vin gade Ti Messi nan Koup di Mond 2026 la. Wi, mwen di Ti Messi. Posiblite l ap la. Y ap fè tout jan posib pou l la. So, ou kapab vin gad Ti Messi, Argentina, Brezil, Lafrans, Etazini nan Koup di Mond 2026 la. So, pa bliye, Fè 3 tablo. Fè youn pou Kanada, youn pou Meksik, youn pou Etazini. Pa met nan tèt ou w ap tann pou yo ba w ki bò Ajantin pral jwe, ki bò Brezil pral jwe, ki bò Lafrans pral jwe, Itali, pou kòmanse òganize w. Depi w tonbe nan youn peyi, nan youn nan peyi sa yo, ou ka vini nan lòt yo. Depi w tonbe Meksik, ou ka vini pandan Koup di Mond lan. Depi w tonbe Meksik, tande sa m ap di w la. Depi w tonbe Meksik, ou ka vini. Pase mwen menm, mwen patisipe nan plizyè Koup di Mond. Mwen konnen teknik yo, mwen konnen kisa yo bezwen. M pral ba w tout detay sa yo sou chanèl sa a. M ap eksplike w tout sa ou gen pou fè pou w kapab vin nan Koup di Mond sa. So, depi w Bondye beni w, ou antre nan youn nan 3 peyi sa yo, pòt la ouvè pou ou pou patisipe nan tout lòt 2 lòt yo pou kapab vin nan Koup di Mond lan. Si w vin nan Meksik avan, w ap ka vin Ozetazini pou vin nan Koup di Mond lan. Si w tonbe Kanada, w ap ka vin Ozetazini pou vin nan Koup di Mond lan. Si w tonbe Ozetazini, w ap ka ale o Meksik. Bon, sa, pa gen diskisyon ladan l. Etazini pral òganize 70 pousan Koup di Mond lan, kote 70 pousan match pral jwe la. Sa vle di, ou gen chans ou pou tonbe nan yon peyi, nan yon vil, kote ke se ekip ou k ap jwe. But, de tout fason, nou konnen Koup di Mond lan genyen domèn nan, kòm m te di lè m te Qatar, lè m te Qatar, mwen di Koup di Mond lan, li genyen 3 aspè ladan l, aspè politik, ekonomi e sosyal. So nou pral ba w detay sou tout sa yo a l'avenir, kòman pou fè pou pase, ou konprann, pou konprann 3 aspè sa yo, pou prepare w pou vin nan Koup di Mond lan. Ayisyen yo, pa dòmi. Pa dòmi sou dosye sa. Wen bat jwe demen si Dye vle lè w tande balon santre. Epi w pa genyen ni viza, ni tikè, anyen, ou pa tonbe nan youn nan peyi sa yo. Fè tout sa w konnen. Pase mo a se nou se 26. Nou se 26. So, met sa nan tèt ou, fè kòmsi gentan vizyone, gentan vizyone ou nan Koup di Mond sa an 2026. Wè pa wè, 3 peyi, se premye fwa sa ap fèt. Pou 3 peyi pral òganize yon Koup di Mond, ou gen 3 posibilite. Si w deyò youn nan 3 peyi sa yo, ou genyen 3 chans. M pa ka di 3 chans. Kòman matematik la ta ye la? Ou genyen 100, 300 pousan chans pou patisipe nan Koup di Mond. 300 pousan chans pou patisipe nan Koup di Mond lan. Paske l ap fèt nan 3 peyi, Kanada, Meksik, Etazini. Youn nan peyi sa yo, fò w tonbe ladan yo kanmenm. Avan Koup di Mond lan, e pa apre Koup di, ou ka vin apre Koup di Mond lan. Men avan Koup di Mond lan, kòmanse prepare w depi jodi a. Swiv chanèl sa. M pral ba nou tout detay kòman pou jwenn viza, kòman pou vwayaje, kòman pou prepare w pou Koup di Mond sa. Paske m fè Larisi, m fè Qatar, mwen konnen detay yo. E m pral ba ou, m pral moutre w videyo avèk foto kote ke m patisipe nan Koup di Mond sa yo, pou kapab konprann sa m ap di w la, soti nan yon sous ki fè eksperyans, yon sous ki konnen sa l ap di a, pou kapab prepare w depi kounya la. Ret branche sou chanèl sa, si w bezwen konnen kòman pou w gen viza pou w vin nan Koup di Mond sa. Ret branche. Ret branche, pataje chanèl sa avèk zanmi w, avèk fanmi w, paske ou pral, si w ret branche la, ou pral konnen kòman pou fè pou jwenn viza pou vin nan Koup di Mond sa. Kòmanse depi jodi a, kòmanse prepare w, jan w wè m di w la okòmansman. Prepare w, 3 tablo, Kanada, ekri l an grand manchèt, Kanada, epi pou yon lòt tablo, ekri Meksik, pou yon lòt tablo, si w vle fè l pi gwo menm, ou mete Etazini Damerik. Wè pa wè, m ap vini. Etazini Damerik, wè pa wè, m ap patisipe, m ap vin asiste Koup di Mond sa, m ap vin asiste Messi ki, you know, ki pral fè gòl, m pa konnen konbyen gòl li pral fè nan Koup di Mond sa. Nou, kèlkeswa sa l ye a, prepare w depi kounya. Men rezime a. Koup di Mond lan demare yè, logo tonbe, tout bagay kòmanse dewoule, kòm moun yo di, sur la belle roulette, pou Koup di Mond lan. Logo a prezante an Kalifòni. Koup di Mond lan ap patisipe nan 3 peyi sa yo, Kanada, Meksik, Etazini. 48 ekip pral patisipe. Ayiti gen chans li pou l patisipe nan Koup di Mond sa, wè pa wè. Mete yon 100, 200 pousan chans pou Ayiti retounen sou mond mondyal la, pou l fè wè li, pou l moutre ke l toujou gen foutbòl lakay li. Paske Meksik pa la, Etazini pa la, Kanada pa la, Ayiti sipoze premye nan poul li a. E nou menm fanatik, prepare nou pou n gentan sou wout la, pou n jwenn viza, pou n jwenn e lajan pou n achte tikè nou, pou n prepare nou pou Koup di Mond la. M ap ba nou tout detay yo nèt ale. Bòn chans!